Hey guys, sa ka fèt, sa ka fèt, se zanmi pa nou Natou. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou timoun ki vrèman bon, vrèman efikas pou cheve nou pouse. Ok, avan m ale pi lwen a videyo a, m ap mande nou si nou poko abòne, vin abòne, vin fè pati team Natou. Ok, m ap tann nou tout. So, m ap esplike nou poukisa trètman sa bon. So, mwen manke zaboka, ou fòk ou met zaboka ladan, so mwen pa gen zaboka, mwen ap mete lwil zaboka ladan ni, nou konprann? Ou ka mete zaboka, ou ka mete lwil zaboka ladan tou, an menm tan. Epi tou, sa mwen manke ankò, ya m pa manke anyen ankò, m ap mete ti poud jenjanm ladan ni. Mwen gen mayonèz, mwen gen siwo myèl. Ok, m gen siwo myèl, mwen gen yon grenn ze, mwen gen yon grenn fig. Ok, m pral fè yon bon ti trètman pou nou la, timoun. Trètman sa, se li m te toujou fè lè mwen te fin koupe cheve. Mwen te toujou fè trètman sa sèlman m te toujou itilize, timoun. E li menm sèlman m te toujou. E kounye a m ap kòmsi konplike bagay la, mwen mete lòt trètman, you know, mete lòt trètman la, nan trètman an. Ok, kounye a m ap kase ze a. Met yon sèl grenn ze. Paske m pa vle l twò dlo, jan m di nou an. Epi, m ap ajoute yon vye ti poud kanèl tou piti. Ya, sa bon. Epi tou, manje pou bebe. So, moun ki gen timoun yo, si nou ta renmen kote m ap fè manje pou timoun piti, nou mèt fè m konnen m ap fè manje pou timoun, epi tou n ap wè. Paske m sot fè yon bon ti manje pou bebe la, byen gou. So, m pral ba li, so, m pral montre nou manje an menm tan, ok? Manje mwen fè pou bebe, nou wè, mwen pral ba li. So, li p ap manje tout, li anpil konsa, but li p ap manje tout. M pral ba li talè. Sa se bwakoli avèk kawòt, avèk vyann pwason tilapya. M ap montre nou tout. So, fè m konnen si nou vle mwen wè manje, kòman m fè manje pou ti bebe, pou timoun. Fè m konnen, epi lè m ap fè manje pou bebe, m ap montre nou, ou konprann? Se yon pwason ki rele tilapya. Yon gwo sache pwason, pwason sa li san zo, so m fè l avè l pou bebe. Ou pa p wè pwason ladan l, paske m blende tout ansanm, ok? Fò timoun nan manje pwason tou, li pa gen zo ladan l. M blende l tout ansanm avèk kawòt la, bwakoli an, ou wè li vin bay koulè sa. Li vrèman gou, paske m mete yon vye ti kal sèl, epi m mete yon ti bè, m mete yon vye, vye ti poud magi, paske fò timoun nan pran ti gou. Ou konprann? Fò l pran ti gou tou pou l manje. M mete yon vye ti poud magi, m mete yon ti pye pwawo ladan l, bouyi. Lè pye pwawo a byen lage kò l, m retire l. Ou konprann? Li vrèman gou timoun, vrèman, vrèman gou. Epi m met ti tak lwil, yon ti tak lwil ladan l. So, kounye a m pral blende l. M pral blende l la pou m al ajoute nan cheve m. M manke zaboka a, so m pa gen zaboka a, sa pa pwoblèm tou. Lè m ap fè ankò, m ap met zaboka. Paske m pa ka sòti pou sèl zaboka la, ok? So, men ni, li pa tèlman di paske m pa gen zaboka, ou konprann? Paske m toujou fè l a zaboka, zaboka kenbe li fè dlo. So, m pral try, m pral mete l nan, montre nou kòman, lè m te konn fè l, kòman cheve m te ye. Ok, m pral montre nou tout, ret branche, gen bagay. Ok guys, mwen chita la, mwen pral aplike, m pral aplike sa m sot blende a nan cheve m. Ok. So, mwen pa mete pèmanant. Mwen ta fè batèm bebe. Mwen te just pase yon ti fè nan cheve m. Depi m al lave l la, lis la ap soti. So, mwen benyen lis la. Mwen bezwen lis la soti ladan yo. Epi, avan m al lave yo, mwen fè ti trètman sa. Ok? E gade kòman Natou pral ajoute li nan cheve l. Ok? M te koupe cheve m. E li m te fè. A bagay sa vin tonbe sou mwen la. A m pa renmen fè l. Li gentan ap sal vye wòb la sou mwen. So, se konsa m ap aplike tout nan tèt mwen. Ok? M ap aplike tout. Ret branche, pa ale, ret la. M pa vle l tonbe sou mwen. So nou wè, se konsa m aplike l nan tout cheve a. Konsa m fè l. Ok, so sa deja m te fè l fon sèl la. Kounya m pral mete nan pwent yo. Òdè plastik la nan Amazon, so li poko vini. Men m ap still toufe l avè sachè. Nou wè sachè m konn toufe cheve a. But si e lòt sachè m just fouye m pa nan mare, ok. So m achte li, li poko vini. M pral fouye sachè sa nan tèt mwen. Ok. M pral fouye nan tèt mwen. Pou m kite l fè 2 zè de tan. Apre sa, pou m lave cheve a, pou m trese yo a fil. M toujou renmen lè m fin lave cheve, m trese yo avèk fil. Lè sa, lè w detrese cheve a, ou ka fè nenpòt stil kout peny ou vle avè l. Nou konprann? Ou ka fè nenpòt stil kout peny ou vle avèk cheve a. Ou ka lage l sou ti mwen ankò. Mwen, lè m fin lave cheve m, m ka just lage l, fè sa m vle avè l. Ok, n ap wè. Ok, m poko ap kanpe videyo a, n ap wè talè, ok? Fò m montre nou lè m lave cheve m pou talè. Yes. La m ap mare cheve a, ok? Ok? Depi cheve, depi l pa cho, konnen tèt ou pa byen mare. Fò l cho. Lè w demare, fò l santi l cho tankou yon pèmanan. Videyo a te kanpe, fò lè w detoufe cheve w, fò cheve a byen cho tankou se yon pèmanan. Ok? So m byen mare l la. Mwen renmen nou anpil. Chak grenn abòne m yo, mwen renmen nou nan krèm. Hey guys, sa se sou Facebook mwen, mwen ye la. So nou wè jan cheve m te ye avan, epi nou wè jan l aprè. Sa se lè mwen te koupe cheve mwen. So mwen ka gen like after. Ok, nou wè cheve m vin vrèman long. So sa se trètman mwen fè la, mwen montre nou, se li ki mete cheve m konsa. Ok, m pral montre nou jan m te konn ap fè trètman. Ret branche. So mwen pap ba nou manti, sa se avan yè mwen poste li, Facebook voye l ban mwen, epi tou mwen reposte l ankò, ok. Nou wè sa mwen gen 3 zan depi m koupe cheve m, sa se lè mwen te koupe cheve m, mwen te gen cheve pèmanant, so mwen pat vle mete pèmanant ankò. Nou wè? M koupe tout cheve a, timoun, so m te regrèt, mwen te vrèman regrèt lè m te koupe cheve a, so, men kounye a mwen gen plis pase sa, ok, mwen pa regrèt ankò. Bay foto lè m te konn fè afro avèk cheve m, lè sa cheve m pa t tèlman long. Kounye a so m pa ka fè afro avè l ankò, paske li, yo pa ka fè afro. Nan videyo a m ap chache pou nou, m poko wè ka videyo a, videyo te la lontan, fò m chèche anpil. Men cheve m ankò, timoun, nou wè. Cheve, standard sa, cheve, foto a pa fè tèlman lontan. Sa e ti sè m. Nou wè? Hey guys, so m tounen back pou m montre nou kòman m pral lave cheve m. Ok, m te montre nou deja. Sa se shampoo m sèvi an. Nou wè shampoo an. Sa se shampoo an. Ok. Men shampoo an. Jamaican Black Castor Oil. Ok, sa se rinse lan. Ok, sa se rinse lan. E anplis li gen yon lòt bagay ansanm avè l tou. So, li prèske fini. M ap reachte ankò paske avè l m ap sèvi. Epi sa se lwil la. Sa se lwil la. Se mango a m itilize. Ok. Dat kote cheve m kòmanse long, n ap wè tout bagay sa yo, ok. Ret branche, pa ale, rete pou gade tout videyo a, ok. So m pral lave cheve m pou mete fen a videyo a, paske m pa vle tèlman long. Ok, so, nou wè bò tèt lan. Yes! Ok guys, so m fin lave cheve a. Ok, so m fin lave cheve a. Cheve a vrèman pwòp paske m lave cheve m souvan. M pa tann cheve m gen like 15 jou, 22 jou pou m lave yo. Paske m bezwen cheve yo vrèman, vrèman pouse. Ok, pa bliye ou menm ki pral pran tan w, ki te pran tan w pou gade ti videyo sa. Pa bliye bay videyo yon like tankou sa m sot di talè a. Talè, di ka son manje, li ka se yon lòt videyo konsa ankò. Ok, bye, à la prochaine. Natou renmen nou anpil. M ap vini ak bèl videyo pou nou timoun. Vin fè pati team Natou pou nou ka wè bon ti bagay. Ok, bye, à la prochaine. Wè, cheve a li byen pwòp. Li byen pwòp. Ya. Epi lè m fin lave cheve m, li tou kèli. Li tou kèli timoun. Ya. Ok, bye. Bye.